Mezanmi Ayisyen, sa k ap pase konsa? Hey! Se pa m tande tout moun pran nan cho avèk prezidan sa. Se pa moun TPS sèlman, se pa moun azil sèlman non. Se nou tout ki pran wi mezanmi. Ayisyen veye zo nou. Mwen wè gon 3 jou priyè ki lage nan lari an, menm si gen anpil pastè yo, yo te vote pou tonton an, kounya la tout moun ap di priye, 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 bon m ap oblije priye, n ap oblije priye, paske se sèl lapriyè k ka ede nou, kisa ankò k ka sove nou? M konnen ke pastè yo te vini nan lari an, m sonje lè eleksyon yo, jan pastè yo t ap pale, yo pa t di vote pou tonton an non, but se kòmsi yo te di vote pou tonton an. Kounya la, tout moun ap fè lapriyè. Se sa sèlman nou ka fè, se sa sèlman n ap fè, paske timoun, bagay sa k lage nan lari a, se pa sèlman pou moun TPS, li lage nan kò tout moun, li lage nan tout kò tout imigran, tout moun ki t ap priye Bondye pou moun TPS yo, kou pa w ap vini, mezanmi, m ale, news yo anpil.